Al kwè l non. Pa vin fè pòz ou fè ti figi w chèch la. E pou menm bagay m t ap pale w la, kounye w vin fè pòz ou pa menm bezwen vin pase kwochi. M te pale w. M p ap ka resevwa w lakay mwen non cheri, paske m te pale w, kounye w ap vin pase kwochi, vin fè ti diskisyon. Ki ti diskisyon? M pa t pale w, m pa t di w konsa chen mwen t ap pran pa t ap ou pa t konnen l t ap gon rezilta demen. M p ap kapab cheri. M te pale. Zanmi m, sa w fè nan ti bout tè sa, se nan ti bout tè sa w pral peye l. Depi lè kouzen te fin bare Lanlann t ap plimen ansanm avè bon jan zanmi l, kouzen pa fè ni de ni twa, li met Lanlann deyò. E Lanlann, li pa wè si pou l monte, si pou l desann. Li pa konn ki kote l pwale. Li santi lavi l fini. Li te gen yon bon zanmi l ki rele Magdala. L al frape pòt kay Magdala. Pou l wè si Magdala te ka ba l fè de twa jou lakay li. Hum! Swiv epizòd la pou nou wè kòman sa fini. Lanlann gen anpil pwoblèm. Sa w gen e pa Manèt, sa k pase? Magdala, mesye a mete m deyò. M vin kote w la, m pa gen lòt kote pou m ale. Ou ban m yon ti la dòmi lakay ou. E depi maten menm manje m pa manje. Kòman mari w mete w deyò a? Poukisa mari w mete w deyò a? E pa avanyè la m pase lakay ou? Ou byen pwòp ak mari w, sa k pase w menm? W ap di m ba w ti dòmi, kòman sa ye menm? Pa di m e pou menm bagay yo. Magdala, m pa santi m ka pale anpil. Sèlman yon ti diskisyon mesye a fè ansanm avè m. Li pa menm mete m chita pou l pale avè m menm. Li sèlman ap pale anpil, li pran malèt mwen l voye deyò. Bon gen nan rad yon sè mwen k ranmase yo menm. M pa konnen sa w ap fè pou mwen Magdala, m pa gen kote pou m ale non. Silvouplè, resevwa m lakay ou non Magdala. Wey, al kwè l non. Pa vin fè pòz ou fè ti figi w chèch la. E pou menm bagay m t ap pale w la, kounye w vin fè pòz ou pa menm bezwen vin pase kwochi. M te pale w. M p ap ka resevwa w lakay mwen non cheri, paske m te pale w, kounye w vin pase kwochi, nou nèk gon ti diskisyon. Ki ti diskisyon? M pa t pale w, m pa t di w konsa chemen w t ap pran pa t ap bon pou mwen, m pa t konnen l t ap bon. Magdala, m pa gen kote pou m ale non Magdala. Pou ou cheri. Si w wè mari w ou fè l sa, e konsa tou ou ka vin wè nèg mwen la tou m pran l, m p ap ka fè anyen pou ou. Avè l m te twò raz, m p ap ka fè anyen pou ou. Soti devan pòt la pou moun pa vin panse se yon bagay m gen ansanm avèk ou la. M pa t pale w. Oh Lanlann, kote w pral avè malèt sa nan men w an? Di m non pitit. M wè malèt nan men w ap fè figi fennen. Se di m pitit, mesye a mete m deyò. M pa konnen sa w ap ka fè pou mwen. Èske w ap ka resevwa m lakay ou? Ou ban m fè kèlke jou lakay ou. Oh, kòman li fè mete w deyò? Bon, apèn, apèn nou fèk marye epi mete w deyò. Pitit, m pa gen ansanm avè l. Sèl yon ti diskisyon nou gen antre nou. Sèl pou sa l pran rad mwen l voye deyò. Bon gen nan rad yo se mwen ki fin ranmase yo m mete yo nan malèt la. Silvouplè ban m yon kote m ret lakay ou. Ou fenk marye a mari w. Si nou gen yon ti diskisyon, se pou nou ka mete tèt nou ansanm pou fè ti dyalòg avè l, pou ka pale avè l. Men m pap ka resevwa w lakay mwen paske ou fenk marye avè l. Silvouplè Chedeline, li di m li pap resevwa m lakay li. Silvouplè, fè m non Chedline, al avè m lakay ou a non. E nan mari a m ye. M pap ka resevwa w lakay mwen non paske m te konn pale w, si w konn toujou avè mari w se pou tounen kay mari w paske m pap ka resevwa w lakay mwen. Mezanmi gade mizè m. M tap viv lakay mwen byen pwòp ak mari m. Men kounya l mete m deyò pou afè ti patnè a. E l pap menm ret avè m. Franchman pito m te koute Magdala. M te lakay mwen gade mwen kounya kap mande moun ladòmi, yap refize m yap imilye m. Gade lavi, kisa m pral fè nan lavi? Oh, Chedeline pitit, sa fè lontan wi. Antre non. Antre non pitit. Sa fè lontan nou pa wè. Ok, chita non. Men mwen wi pitit, kòman w ye? Ou anfòm? Dat m pa wè w. Anfòm pitit, ou konnen, m vin lakay ou m ka esplike w anpil bagay, m ka di dyalòg avè w. M te byen bezwen pou yon ti zen la wi. Ban m zen pitit. Kounya zen ou konnen m tap ba w la pitit. Ou pa konnen pandan map vin lakay ou avè kiyès ou konnen m rankontre? Avè Lanlann m rankontre wi pitit. Ki Lanlann? Lanlann sa ki fenk marye lotrejou a la. Sak pase? M wè l avè yon malèt nan men l, lap fè chen nan pye m pou m ka bay dòmi lakay mwen. Kòman a malèt la? Li pral bay zen? Genlè l avè mari yo kite mwen, m pap resevwa l lakay mwen. Kòman yo kite a? Li te pase la tou. Ki jou sa m al wè l lakay li a? Lè m rive, li kòmanse detaye l bon mwen. O wi, li gen yon zanmi mari l ki vin la, li renmen nèg la, depi sou jan l ap gade nèg la devan mari l, li bo nèg la sou do men, se kòmsi nèg la te gentan nan kè l. Atout m ba l konsèy, m di l non, li apèn marye, bagay sa yo pa pou li. Li bliye, li voye m anlè l bliye atrap mwen. Lè m wè sa, li granmoun, li fè chwa l vle. M kite l. Si l bon pou li, l ap wè l. Kounye a w di m li menm a mari l la genlè kite. Rezon m pa t resevwa l la. Rezon m pa t resevwa l la e mwen menm m p ap resevwa l. M te pale l. Ah, li te vin kote w tou? Wi, li te vin kote m. M pa t resevwa l paske m te pale l. Ah, men mwen menm, m te gen rezon paske li te vin lakay mwen, m te repouse l, m pa t resevwa l, paske lè yon moun marye, gen de seri de bagay ou pa sipoze fè. Ou marye, ou lakay ou gen mari w, ou pa ka ap mache kay moun konsa. M te gen rezon m te repouse l. E mwen m p ap resevwa l lakay mwen. Antouka, m te pale l. E sa l te wè k t ap bon pou li, ebyen men kounya, men ki rezilta li ba li la, degaje l. Ah, enben mwen menm, Kisa pou nou fè pou li menm la? Lage l nan lari a? Paske li te vin kote w menm ou te pale l. M pale li pa tande m. Se nan lari a li lage pou kò l, pou y ay dòmi nan lari a. Enben antouka nou pa ka fè anyen non. N ap swiv kòman sa ap fini paske li pa ka al damou zanmi mari l. Sa p ap fèt pou valè mizè moun sa yo pase ansanm. Kounye a se zanmi l ankò pou l wè pou l al damou. Antouka mwen m ap kite l la, si l bon pou li l ap wè l paske m te gentan pale l di l sa pa bon. Paske moun sa yo ansanm lontan, yo arive marye, kounye a pi vin arive, pi wè se zanmi mari, pi wè, anbyen manzè se pi rete pi dòmi nan lari a. E lè fini zanmi an damou an, li gen madanm ni, li pa bezwen, li pa bezwen. Enben l ap degaje l kounye a. Kite l regle sa l gen pou l regle a. M ta swete ke ou pa fè menm bagay. Non m pap ka fè menm bagay avè Lanlan, m pa gen menm santiman avè Lanlan, Lanlan li paske li pa konn valè mari ki fè kite avè li mari avè li kite avè li. Ou menm byen kontan sa. Paske lè w gen mari w, li pa gen tan pou ou, ou menm kòm fi a, eseye aranje de seri de bagay nan relasyon an. Se pa sèl nèg la sèlman ki pou ap fè, ou menm fi a tou fòk ou ka fè l. Mwen menm mari m la, m ap byen viv a mari m. Anbyen, m p ap rete non paske se zen an m te vin ba ou. E vre? Ebyen oke. M pral mete w devan oke. Lè w pale yo, yo pa vle tande. E sa k pou rive. Pran men w ou menm. M ap pran men m, m p ap fè konwè nan nan. Men ok. M ap fè tande madanm. Dakò. Ok cheri. Ou t ap pale moun nan, li pa t vle tande. Si l bon pou li la wè l. E li k ap wè l. Bon m kontinye sa m t ap fè. Zanmi m, bagay nou pa sipoze fè. Pa koute kòlè nou oubyen pa aji yon fason nou pa t sipoze aji pou nou fè l. Jounen jodi a, gade sa k rive Lanlann. Lanlann nan lari, pa konn si pou l moute, si pou l desann. Zanmi an t ap ba l konsèy, li pa t wè konsèy zanmi an te bon. Se pa l pou ki te pase. Men jounen jodi a, Lanlann pèdi konfyans li. Lanlann nan lari, l ap mande. Mwen di w mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Si tout fwa l te rive sou ou, ede m pataje l nan plizyè gwoup pou plis moun ka wè l. Ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avè chanèl la pou pa rate oken videyo. Mèsi paske w pral fè sa kounye a.